Se sou Facebook Guy Fredler di li rankontre ak Demanne St. Félix ki pa t pran twòp tan pou yo te kòmanse relasyon amourez yo. Demanne St. Félix, yon komèsant ki toujou achte machandiz an Repiblik Dominikèn, chak fwa li rantre Ayiti, li dòmi lakay Fredler nan komin Wanament, depatman Nòdès. Demanne St. Félix pral pèdi lavi li madi 20 desanm 2022 a, aprè ti mennaj li, Guy Fredler, fwa sa a deside planifye ak kèk zanmi li pou pran anviwon 1 milyon goud ak 1500 dola ameriken viktim nan te vini soti an Repiblik Dominikèn. Nou gen yon relasyon pwòch, ok, ki rele Demanne St. Félix. Epi li te konn vini lakay mwen. Tankou l gen dwa vini l fè yon semèn, apre semèn nan li ale, li ale Sendomeng l al achte. Konbyen kòb yo pran sou li? 200 000 dola ayisyen avèk 1500 dola ameriken. E se nou twa l te genyen tou, li te mete m okouran de sa, li te gen yon nèg kapital epi yon mesye li te ansanm avèk li. Li wè Pòtoprens. Epi lè ke Sen Felix li vin yon kote m premye fwa, epi se mwen ki toujou achte pèso pou li, pou l ka al achte Sendomeng. Li vini yon dezyèm fwa, li vini yon twazyèm fwa, men se chak apre yon mwa li toujou fè sa. Fredler Gay, ki se sipèvizè nan Compagnie de Développement Industriel Codevi, ki twouve l nan zòn Franch Wanament, planifye kou a avèk Junior Pierre, Anba kòd. Peterson Petit Frère, Anba kòd. Enes Petit Frère, Anba kòd. ki yo menm se twa kòlèg travay. Fredler Gay ki se sèvo krim nan, eksplike ki wòl yo chak te jwe. Sou katriyèm fwa a, mwen gen yon gwoup de zanmi ke m byen avèk yo, Peterson Petit Frère, Pierre Junior avèk Ernest. Yo te vin pwopoze m ke fi a ap vini, ke y ap pran kòb nan men li. Men m pa t gen okenn pwoblèm avèk sa yo te di a. Wi, li vini a 9 è di swa. Mwen al chèche l. Kounye a mwen di l konsa ke mwen prale kote nèg yo, men li rekonèt de nan nèg yo. E gen yonn li kapab di konsa ke li rekonèt li plis paske l te lakay mwen. Lè l konn vini deja, li konn lakay la ansanm avèk madam nan tou. Peterson Petit Frère. Ok? Se li rekonèt plis. E lòt la ou kite yo? Wi, lòt la se Pierre Junior, men se pale l konn pale avè l, li pa tèlman rekonèt li. Èske w konprann? Kòman w tiye fi a? Junior peze kou l, mwen kenbe li pou l pa fè mouvman, epi lè ke l ap, li vle di yon bagay, men tankou w wè pawòl la, li pa ka sòti pa rapò ke jan kou l, jan ke tankou w wè Junior ap peze kou l la. Sa nou fè ak kadav la lè n fin touye l? Non, nou tou kite l la wi. E kòb la, mwen pran 50 000 dola ayisyen ladan l, epi m te lage rès la nan men nèg yo kote se pa yo m pa t konn kòman. Kiyès nèg egzakteman ou te bay rès kòb la? M te bay Junior rès kòb la. Se konbyen kòb ou te ba li? M te ba l 150 000, paske se 200 000 dola li te, m pran 50 000. Lajan ameriken? Li te nan men m toujou, m pa t bay nèg yo ladan li, sèlman kòb ameriken, 1500 dola ameriken li te nan men m, m te kenbe l. Nan odisyon yo nan dcpj, Junior Pierre, Peterson Petit Frère ak Enes Petit Frère voye jete akizasyon Fredler Gay fè sou yo. Mwen jire devan Dye mwen pa tiye fi a e mwen pa konn anyen de fi a. Ou pa t la menm? Non, m pa konn anyen de sa k ap pase a. Ou pa t la lè fi a mouri a? Non, mwen pa t la. Fredler sible nonm nan zak li komèt. Wi, m konn Fredler. Fredler se sipèvizè nan travay kote m ap travay la. Ou konn al lakay li? Wi, m. Kòmandan, menm demann nan m pa konnen ke yo mete m nan akizasyon sa la. M kwè tout sa nou di, m pa janm di anyen. Se paske nou menm, nou te di m konsa ke o fò m gen sekrè, menm ke yo ta kenbe m nan yon bagay, se si wè gen lanmò pou m pran lanmò m pou kont mwen. Men ban m di w yon bagay, mwen te ka rete m pran lanmò mwen sèl. Malgre Demanne St. Félix te deja gen plis pase yon mwa depi mesye yo te asasine l, Fredler te vle kontinye fè lajan sou fanmi viktim nan epi pran kontak avèk yon sè Demanne St. Félix. Nan kad ankèt selil kont anlèvman ak bri 2 antite nan dcpj ap mennen sou dosye sa, yo rive arete mèkredi premye mas la Fredler Gay nan zòn Fleuriot, komin Taba, nan moman li t ap vin resevwa yon ranson nan men fanmi viktim nan. Yon lè, epi pandan ke m ap pale avèk sè a, mwen di sè a konsa ke, sè a di m konsa, a, e, gade, mwen gen 5, 600 dola ameriken plis 5000 dola ayisyen. Mwen di, enben, oke, pa gen pwoblèm, m ap vin dèyè l. Epi nou te kontre Kafou Marasa. Li ban mwen 600 dola ameriken plis li te ban mwen 5000 dola ayisyen an, epi mwen vini m bay chak nèg yo 1500 dola ayisyen. Sa vle di nou w ap pran kòb sou li? Wi, li fin mouri, epi ke nou, mwen ansanm avèk nèg yo, epi pa rapò de sa l te di an, Ke tankou n ap kontinye, nou kapab kontinye tankou pran kòb nan men moun yo. Sa vle di fè kòmsi se kidnape nou kidnape l? Wi, vwala. Yo pa janm mande nou pou nou pale avè l? E fi a? Wi. Yo pa janm mande w pale avèk fi a? Wi, fi a konn di m sa, wi. Fò w di m. Lè ke li di m sa, mwen di l konsa ke non, li pa disponib. Nan rankont dezyèm fwa a, mwen te di fi a konsa ke l ap ba nou 200 000 dola ameriken. Fi a di, a, pa gen lajan ameriken nan, wè, tankou nan peyi a. Sa li pa fasil. Pale pi fò, pale pi fò, w t ap pale fò. Epi, mwen di, enben, oke, pa gen pwoblèm, si pa gen lajan ameriken nan peyi a, w ap ba nou 150 000 dola ayisyen. Li di m, oke, pa gen pwoblèm. Epi, apre, nan pale, nan pale, li di konsa, a, m p ap jwenn tout non, men li ka jwenn tankou yon 100 000 yo avèk yon ti bagay dèyè l. M di, enben, oke, pa gen pwoblèm. Epi, dimanch, m antre isit. Lè ke m antre isit, m gen randevou avèk li Kafou Fleuryo. Men li wè mwen, nan sin mwen fè l yo, epi se nan moman ke lè sa m tou wè, tankou wè nou tout. E wè desann, zam, bagay, epi tou di DCPJ. Se gras ak sipò lapolis nan Nòdès, 3 lòt endividi sa yo rive jwenn arestasyon yo. Pou kounye a, yo fèmen nan gadavi nan DCPJ.